Kòman w rele? Ann di m rele chèf la, mwen ka mete Didi. Paske se non atis an m ye. Ki laj ou? 11 an wi chèf la. Poukisa w vle polis? Ah, pou m byen di w, gen moun, anpil moun ap di, m kay nan lapolis la, m te jis vini bro. Retire sa nan tèt ou. Poukisa w fè cheve sa? Ah bon wi chèf la, ou gen yon cheve nan tèt ou tou menm jan an wi. Lè w gen laj wa tounen lapolis la. Lè w pa pran timoun isit. Ok chèf la. Sa gen la direksyon. Al depoze. Kòman w rele? E Sandle kè lanfè. Sandle kè lanfè. Al di w ka rele m kriyèl anpil tou. Bon, w gen kazye jidisyè ki plen la. Ou fè anpil krim deja. Ya, m fè anpil krim deja menn. Poukisa w ta renmen vin polis? Chè, m ta renmen polis pou m tire revanj a sa nèg fè m nan lari a menn. Tire revanj. Ki laj ou genyen? Sa vle di m ka gon 3 mwa edmi konsa. Ki nivo w? Pou nouvo a kòmandan m pa ka di w, m pa pè di w m pa gen nouvo, paske m fèk lekòl menn. Ki pòs ou ta renmen okipe nan lapolis la? M ta di w byen kòmandan, akoz m pa gen nouvo a, sa koz m pa ka presize w ki plas, men sa w jwenn ou ka ban m. Yo toujou konn ap di m nan lari a m gen presans, m ka yon polis kouche wi.